Guys, kòman nou ye? Sa fè m plezi wi pou m antre lakay nou jodi a. Donk kèlke jou depi nou pa jwenn mwen. Non pa mwen se Duckens Jean. Pa bliye, non chanèl sa, se toujou menm non an, Duckens Jean. Sa fè m plezi. M kontan rejwenn nou jodi a. Pase lontan sa m pa pase wè nou. Donk mwen vini pou m di nou pwojè TVS la li rive sou nou wi. Pwojè a deja prepare, tout bagay deja fin fèt. Donk li rete sèlman pou nou lage l ba ou. Nou te deja prezante. Donk nou pral rete pou nou lage pwojè a ba ou, medam, mesye. Jis avan nou menm pale de TVS, lèse m kite ou viv yon ti videyo pou m montre w kòman ou kapab fè lajan avèk telefòn nan men w lan gras a yon konpayi ki rele Patreon Pay. Donk, e konpayi sa se pa yon jwèt mezanmi. E ann di se pa nou menm Ayisyen sèlman ki pou toujou dèyè nan tout bagay. Ann kòmanse pa eveye lespri nou, ann kòmanse pa dekwense lespri nou pou nou fè kòb tou. Se pa sèlman lòt nasyon yo ki kapab fè kòb san ke yo pa travay avèk moun. Men nou menm tou, pa rapò a telefòn nou, pa rapò a computer ki nan men nou an, pandan n ap dòmi nou sipoze ap fè lajan tou mezanmi. Donk, enben, pwojè sa nou vini avè l pou ou, se Patreon Pay. Anndan mo Patreon Pay ou deja jwenn petwòl. E CEO konpayi a deja di nou toutotan gen gaz ki egziste, konpayi sa p ap janm kanpe. E donk, avèk yon pakèt lòt bagay ankò tankou telefòn, vit, e tankou braslè, mont, tou sa yo. Donk, se de bagay yo ki konsome lakay e Patreon Pay. Donk, jis avan nou menm pral montre w back office la byen, e lèse m di w anndan konpayi sa genyen 7 baril. Lè w rantre ladann, pa bliye se yon konpayi ki, se yon konpayi denvestisman ke l ye. Lè w vini ak kòb ou, se envesti ou vin envesti. Ok, se pa yon machandiz ki genyen, se kòmsi lè m di w gaz la, se pa yon baril gaz w achte, ou pral vann. Non. Se kote w mete lajan w epi ret tann pwofi w. Donk, gen 7 baril anndan konpayi sa, ou menm ou chwazi sa k ap fè w plezi a. Sa k bon pou ou a, se li w pran. Sa depan de fòs ekonomik ou, mwayen w. Donk, gen yon premye baril la, se baril 25 dola. E dezyèm baril la, se baril 50 dola. E twazyèm baril la, se baril 99 dola. E katriyèm baril la, se 249. Senkyèm nan, se 499. E pi, senkyèm baril la, se 999. E setyèm baril la, e sizyèm baril la, se 999. E setyèm baril la, ki se 1999 dola, ki sansibleman egal a 2000 dola. Donk, sa depan de mwayen w. Donk, nou pral fè yon lòt ti videyo, paske nou p ap ka esplike tout bagay anndan sèl videyo sa, pou nou pale w kòman baril yo ye, pou nou moutre w yo e moutre w pwofi yo. Men sèlman m ap di w premye baril la, 25 dola, ou menm ki gen dwa pa gen yon gwo mwayen, li enpòtan pou w ta rantre anndan premye baril la avèk 25 dola w la. Enben, chak jou, Petron Pay ap peye w, l ap ba w 0.38 santim pa jou kòm pwofi. Ou gen yon kontra ke w siyen avèk li de 10 mwa. Nan 10 mwa sa, Petron Pay di w l ap ba w 300 pousan de lajan w lan. 300 pousan sa vle di ou mete 25 dola deyò, nan 10 mwa, w ap rejwenn 75 dola. Donk, li enpòtan pou yon moun fè pati de biznis sa. Donk, se pa yon biznis ki gen difikilte ladann pou rantre, ni li pa gen difikilte pou retire kòb ou. Ou rantre an Bitcoin, ou sòti an Bitcoin. Lèse m montre w kèk ti bagay nan back office pa m nan. Donk, si w gade la, sa se kont mwen an, sa se kont mwen. Si w gade la, w ap wè yo di w bonis kotidyen m ki 9 dola 10, sa vle di mwen itilize 9 dola 10 nan bonis kotidyen an. Bonis endikasyon, mwen itilize 7 dola 75. E bonis, men ni, sa se bonis Desta, mwen itilize 7 dola 50. E donk, ou ka gade la sou back office la, la, w ap wè se 1.60, 1.50, 1 dola 50 ke m gen sou li. W ap di kòman sa fè fèt. Enben, m te gen kòb sou li, mezanmi, m te rantre avèk yon baril 25 dola. Kounye a la, si w byen gade la, ou byen gade la, w ap wè mwen envesti total 50 dola. Sa vle di, mwen ogmante baril mwen, mwen upgrade, mwen rantre nan yon baril 50 dola. M gentan kite etap baril 25 dola, mwen tonbe nan baril 50 lan. Èske m fè yon ti monte back office la toujou? Donk, men ni, men ni, men ni. Total gen restan, sa m rete pou m rejwenn pou m touche nan konpayi a, se 125 dola. Ebyen, mwen reyisi deja 24 dola pwen 35 santim. Enben, bonis kotidyen mwen chak jou, se 0.75 dola. Sa vle di, se sa m ap fè pa jou kounye a, pandan m antre anndan baril 50 dola sa. Men otrefwa, se te 0.38 ke m te konn ap touche, men kounye a, mwen pase a 0.75. Pa twò lontan, m ap ogmante baril mwen, m pral pran baril 99 dola. Imedyatman m rive anndan baril 99 dola, Lè sa, m pral touche 1 dola 49. Sa yo se pwen. Sa yo se pwen ke m genyen. Pwen sa yo kote yo itil nou? Yo itil mwen nan binè. Sa se yon konpayi ki anraje. Si w gade adwat la, la m gen 390 pwen. Men ni, dwat, la m gen 37. Epi agoch sa la, mwen gen 4 pwen, la m gen 5. Donk, mwen itilize anndan konpayi a deja 49 pousan de 300 pousan mwen an. Ok, 300 pousan mwen an, mwen itilize 49 pousan ladan l. Total rès ki rete a, se tout sa m genyen ke m poko touche a, ki se sou rès baril mwen an, 125 dola ki mwen rete sou rès baril mwen an. Donk, nou p ap rete twòp, m vin fè ti videyo a jis pou m te montre w enpòtans lè ou menm ou mete kòb ou a chita lakay ou, ki p ap fè anyen, men mete l yon kote petèt chak jou ou gen yon 2 dola, ou gen yon 3 dola ki ka monte sou li. Epi sa k anraje a, m p ap di l non, m ap kite l pou yon pwochèn videyo. E pou n ka bay sipriz avèk li, m kite l. Paske lè yon nèg antre avèk yon baril 2000 dola, se mwen k konnen ki lajan ke ou pral fè. Donk, e rèv mwen pou m wè m pase nan baril sa. Baril 2000 dola, se rèv mwen pou m wè m tonbe ladan l, pou m konnen chak jou, du lundi au vendredi, m ap fè 30 dola ameriken pa jou. Waw! E vou konn sa k bèl? Nan bonis binè mwen yo, chak swa pou konpayi a ale, pou wobo a ale, l al pran nan pye ki pi fò a. Si se pye dwat mwen an ki pi fò kote m t ap montre w pwen yo la, ban m retounen ankò pou m montre w kote m t ap montre w pwen yo, men ni, la, la. Lè l vini la, l jwenn se pye sa ki pi fò, sa l fè, li pran nan pye ki pi fò a, li voye nan pye pi fèb la, epi li voye kòb la pou mwen sou back office mwen. Baw! Bagay serye nèt. Donk li enpòtan, li enpòtan pou antre anndan konpayi sa. Epi gon grenn bagay m ap veye la wi, pou m fè 3000 pwen m nan. Imedyatman m fè 3000 pwen m nan, sa w tande a, m gentan gon valè kòb k ap monte sou account mwen. Men konpayi sa li baze sou 2 faz, yon pati envestisman, yon pati rezo. Ou menm, sa depan de ou menm. Mwen menm mwen vini pou m fè tou lè 2. Mwen vini pou m fè ni rezo, mwen vini pou m fè ni pati envestisman. Mwen deja envesti, donk kòb mwen toujou monte chak jou, m retire lè m vle. Sof ke pati envestisman li mande yon ti tan pou envite zanmi w vin nan patisipe avèk ou anndan biznis lan. Envite fanmi w. Donk, lè w envite moun, konpayi a rezève yon pakèt lòt lajan pou l ba ou. Pa egzanp, pwen yo, pou fè yo, se moun ki pou ba ou yo. Se moun ou envite anndan biznis lan pou rantre avèk pou ba ou yo. Lè moun yo ap upgrade, lè moun yo ap pran baril, lè moun yo ap envite lòt moun, nou tout ekip la ap travay ansanm, enben, n ap fè pwen. Lè gen debòdeman, debòdeman pa pou sèlman mwen menm, li pou tout moun ki rantre anndan ekip la. Donk, se de pati sa ki trè enteresan. Mwen menm pati rezo a, se li m love anpil. M love li anpil paske lè w vin fè rezo anndan biznis sa pitit gason m, m p ap ba w manti se mwen k konnen ki valè kòb ou pral fè anndan konpayi sa ki rele Patreon Pay la. Donk, Patreon Pay la pa yon jwèt, Patreon Pay se yon biznis serye. E Patreon Pay e mèt konpayi sa nan ekip mwen, nou pale avèk li deja. Donk si ou ta renmen enterese pou ta swiv reyinyon nou yo, swiv zoom nou yo, m ap kite nimewo m nan deskripsyon videyo a pou ou. M ap kite nimewo m nan deskripsyon videyo a, ou kapab ekri mwen oubyen rele mwen nòmalman e pou mwen toujou fè w swiv zoom yo. Ou konprann? Fò w swiv zoom yo pou w ka konn tout sa k ap pase de biznis lan. E biznis sa lokal li se la Swis, li te Ozetazini men akoz de kripto monè a ki se Bitcoin yo potko aksepte sou mache Etazini an, e direktè a te deside leve l ale an Swis avèk li. Enben, li toujou gen yon anèks ki toujou Ozetazini. Li gen yon nan la Swis, vrè santral la li la Swis, enben anèks la toujou rete Ozetazini. Donk, pa twò lontan la non, poko gen 2 semèn depi CEO a te Brezil. Donk, li te vin regle yon pwosesis avèk gouvènman Brezil la sou toujou menm bagay petwòl sa. Donk, sa vle di se yon konpayi ki vle etann li nan mond lan an jeneral. Sof ke sa sèlman ki bèl anndan biznis lan, Lemond antye kapab retire kòb anndan biznis la, lemond antye kapab envesti anndan biznis la. Se sa ki trè enpòtan. Donk, mwen m ap ankouraje w pou w antre anndan biznis la. Petèt ou ka pa konn sa k Petron Pay, men vini, vin nan training yo, vin nan Zoom yo pou w kapab konn sa l ye. Donk, jan m di w la, m ap kite nimewo m ladan nan videyo a pou ou, nan deskripsyon videyo a pou w kapab wè. E kont kisa ki rele Petron Pay la. Epi map pwofite di nou tou, pa bliye abòne avèk chanèl sa paske m gen anpil bagay m gen pou m pote pou nou ladann pou m vin pale nou de kripto monè yo. M ka di bitcoin nou pa konn sa k bitcoin nan men map vini avèk li nan pwochèn videyo pou m eksplike w kisa ki bitcoin nan. Donk m pa bezwen fè videyo a twò long, jis yon ti avan gou m ba nou pou moun kap fè rezistans, moun ki panse se sèlman travay avèk moun ki ka ba yo lajan pou m di w non. Sa se pa sèlman li menm ki enperatif pou fè kòb. Enben, avèk telefòn ou pandan w ap dòmi, ou ka fè lajan. Zanmi m, pa bliye, se te Dukens ki te avèk ou. Rete konekte avèk chanèl sa. Pataje videyo pou nou, fè l rive pi lwen. Like pou nou, toujou kòmante. Di n sa w vle anndan kòmantè a pou n ka reponn ou. Zanmi m, se te Dukens, n ap kwaze pou yon pwochèn videyo. Tchaw!